Hey, byenveni ankò yon lòt fwa sou chanèl Ignite nan. Tankou m di nou, se tout plezi mwen pou m vin pataje kèk bon trik ki vrèman enteresan, k ap ede nou jere pwòp tèt nou, ok? Videyo m pote pou jodi a la menm se kijan ou pral kapab retire pati vè la nan bouton s'abonner w ap mete sou chanèl YouTube ou a, ok? Sou videyo w ap poste sou chanèl YouTube ou a, ok? Ou pral kapab retire vè la tou ni nan bouton like la, ok? Sitou mwen wè gen anpil youtubè k ap mete abòne sou videyo y ap poste sou chanèl YouTube yo ki pa janm retire pati vè la, li mete l konsa. Kidonk, pati vè la vin bare anpil espas nan videyo a, li vin fè videyo a pèdi kalite l, ok? Touswit, mwen pwopoze m pa kontre nan videyo a. Ok. Ebyen ou menm pou fè sa menm w ap bezwen gen KineMaster sou telefòn ou, ok? Si w pa gen KineMaster sou telefòn ou, ebyen w ap telechaje l, m ap kite link pa m nan nan deskripsyon videyo a pou w telechaje l byen alèz san finigram nan, ok? Byen alèz mezanmi, w ap ouvè KineMaster ou menm si ou gen KineMaster, ok? W ap chache kote KineMaster a ye. Ok, la m al sou KineMaster. Kisa w bezwen pou al fè menm lè w rive sou KineMaster a la? Ok, ou prale nan Naviga Media, ok? Lè w fin rive nan Naviga Media, ou prale nan aryè blan, ou pral pran pati blan pou mete, ok? W ap pran nenpòt pati ou vle, nenpòt pati ou vle mete pou w ka mete videyo w ap mete a sou li, ok? Pou l pa parèt nwa, pou l ka gen bèl koulè. Ok la. Lè w fin mete l la, ou prale nan kouch, ok? Ou prale nan kouch pou al dèyè videyo ou bezwen mete a. Lè w fin al nan kouch, ou prale nan medya. Ok. Lè w fin rive nan medya la, l ap voye w kote pou al dèyè videyo yo, ou menm ou genyen an. W ap seleksyone videyo ou bezwen an la. Ok. Epi w ap ba l yon ti zoom pou mete jan w bezwen mete l. Ok. M ap koupe nan videyo a, m ap desann volim nan tou paske m pa vle son an parèt. Ok, m ap avanse l pou l ka pran tout videyo a la. Ok, m avanse l. Ok. Kounya la, mwen pral pran e bouton like la. Bouton like la m pral pran. Ok, pou m al retire e fon vè la ladan byen fasil. Pou nou wè kijan m pral retire fon vè la ladan byen fasil. Ok. Ok, sa se bouton like la la. Ok, lè w fin mete l, w ap klike sou li. W ap klike sou bouton like la. L ap voye w nan paramèt sa, e w ap wè la make chroma key. Ok, yon kote ki make chroma key. Epi w ap seleksyone kote w wè ki blan la, epi l ap vin voye w vè, wè la. E kidonk, li gentan sòti la, pati vè la, gentan sòti ladan l la, wè. Ou wè like la la pou kont li. Ok, bon m mete l nan kwen pou w ka pi byen wè l. Ou wè, m agrandi l. Ou wè la, kijan li sòti byen alèz, ok. Kidonk li pa gen pati vè la ankò menm la, wè la. Videyo w ap poste a ap sòti pi bèl. Ok, ou menm lè w ap fè l, w ap pran san w pou byen fè l. Paske m pa pran san m pou videyo a pa long, m pa tèlman met anpil detay ladan l, ok. Ok, kounya la m ap avanse l pou m al pran e bouton s'abonner a, ok. M pral pran bouton abòne a mwen menm. Ok. M ap chache kot bouton abòne pa m nan ye. Pou m al chache l. Ok. Ok, bouton pa m nan e la li li menm. Ok, mwen pran bouton abòne pa m nan. M ap peze sou li ankò. Ok, w ap peze sou li, l ap voye w menm kote ankò. W ap desann la, w prale nan chroma key. Epi w ap seleksyone l. Ou wè la, pati vè la gentan sòti byen alèz. W ap mete l sou kote. Kote w vle mete l. Ou mete l sou kote. Ok, ou pral wè kijan ou pa wè pati vè la ladan l ankò byen alèz. Ok, ou pa wè l ankò byen alèz. Ok, mezanmi pa neglije ban m yon like mezanmi, pa neglije pataje videyo m yo, pa neglije lè nou jwenn yo kite yon bèl kòmantè mwen pou n ka ankouraje m pote plis videyo pou nou mezanmi nan kesyon teknoloji a. So mwen gen anpil videyo konsa deja sou chanèl YouTube mwen an, ou menm ki bezwen fè bouton s'abonner avèk non chanèl ou a, ou pral kapab fè l byen alèz mezanmi. So pa neglije ankouraje m. Ok, mwen gen yon pakèt videyo deja sou chanèl la k ap itil nou. Ok, pou anrejistre l ou menm, ou prale anlè a la, w ap anrejistre l, ou konn kote pou anrejistre l deja. Ok, so, e la m kite nou ak ti videyo a mezanmi pou n distrè nou, kòmsi ke pou nou jwenn tout bagay nan teknoloji a ansanm avèk Lickner Haitian. Mèsi bokou, e la m kite nou, m pa fè videyo a long.